Salut tout moun, se zanmi nou Maylie ki toujou pote ti konsèy pou nou ki ka itil nou. Mwen vin fè ti pale avèk nou la, se konsènan yon tandans mwen k ap devlope Ayiti la. Men m tande nou ka okouran de sa, gen anpil moun k ap di ke yo gen fyèv, yo gen fanmi yo ki gen fyèv. Menm nan prizon, m tande gen yon pakèt moun, yo te menm di gen anviwon 20 moun ki gen fyèv sa nan prizon, men yo jis pale de li kòm yon epidemi de fyèv. Men sa ke nou ka remake, se ke moun ki gen fyèv sa yo gen pwoblèm. Yo pa pran sant, yo pa pran gou bouch yo. Epi yo gen kò fè mal, tout kò moun nan ap fè l mal. Ok? M ap di nou yon bagay, maladi kowona a, li nan tout mond lan. Se sentom sa yo li bay. Ok? Donk, p ap gen tès vrèman pou yo ta fè pou tout moun ki egziste. Se mèt kò ki veye kò, depi w santi w pa bon, ou pa menm bezwen al lopital al anmède kò w, ou santi kò w fè w mal, ou leve depi premye jou ou leve ou santi w pa byen an, ou fè te, fè te natirèl nou konn abitye fè, tout te amè nou konn fè lè nou gen fyèv yo pran yo. Ou ka fè siwo a zonyon, siwo myèl tou, li bon. Bwè anpil te jenjanm. Mwen menm k ap pale avè nou la, mwa pase, kote m ap viv la, maladi a fè raj anpil, anpil moun pèdi lavi yo la. Tout moun te sispèk. M te nèke fè yon ti sòti, m mouye nan yon seri lapli, m te di m te vin yon ti jan pè. Paske m gen tous, m gen fyèv. Lè m wè fyèv la ap plede cho sou mwen, e m kanpe, m pa t ka kanpe. M pa t al lopital, m pa t al fè tès anyen, but m te sispèk, men m pa t al fè tès, m te prefere rete lakay mwen pou m te fè medikaman natirèl yo. M te fè te jenjanm, te pèsi, jiwòf, lay. Mwen fè siwo zonyon. Mwen, e lè m ap bwè te yo, m bwè te yo cho, cho. Depi m ka vale l, m pran l. M pran anpil sitwon, sitwon menm, gade, se bwè m bwè sitwon an, m lage l nan tout tou nen m. Paske m konnen se bagay natirèl sa yo ki te kapab goumen avèk li. Gon bagay ankò ki enpòtan, se si, e pa siwo non, se ponch lan. Ponch lan yo di nou pou nou fè a, avèk lalwa, ze, ak lèt bouyi a. Ponch lan se kle li ye wi pou pwoblèm poumon an. Paske depi maladi a kòmanse fè 2, 3 jou sou ou, li vin atake poumon, a se moman la ou pral gen pwoblèm respiratwa. Depi ou gentan rive nan difikilte de respire, yo pral mete w swa ou oblije al lopital. A se moman la yo pral mete w nan respiratè. Respiratè a se 10 pousan chans ou genyen pou retounen a lavi. Mwen Dye swa louwe, te ti medikaman natirèl mwen m te pran, m chita lakay mwen. Jodi a la, Bondye ban m lavi, m ka pale avè nou. Donk, byen ke m pa t fè tès, men m ka di m se yon sivivan de maladi a. Sa ki te pi etonan, se ke se pa t mwen sèlman ki te malad lakay mwen, m te gen yon lòt moun lakay mwen tou ki te malad tou. Mwen, m pa t gen pwoblèm pa pran gou, pa pran sant lan, men li menm, li pa t ka pran okenn odè. Menm si l te met yon pafen nan men l, santi li pa t pran l. Lè nou di tout moun sa yo di ok, sa se maladi a li ye wi. Pran prekosyon medam, nou konn tout sa pou nou fè. Donk tout moun t ap di men sa pou m te fè. Gon bagay ankò wi, nou pran yon gwo jodyè dlo, mete sou dife bouyi, mete lay, mete rache zonyon mete ladan l. Mete, si w gen zoranj si ou mete sitwon, mete, si w gen fèy zoranj si tou fèy sitwon mete. Epi m kite l bouyi, kounye a nou met, lè w fin desann li kounye a la, si w ka kouvri tèt ou avèk yon sèvyèt pou w respire vapè a, li bon anpil, tout estoma w pran vapè a, li bon anpil, anpil, anpil. Se li ki te ede m avèk fyèv lan sitou. Avèk ti Tylenol w ap pran an, ok li bon, men vapè a li enpòtan. Lè m fin pran l, m sye. Epi fyèv lan se te yon fyèv frison li te ye tou. Tout kò m ap fè m mal, gwo doulè, gade menm vyann kò m manyen, li fè m mal, tout zo m ap fè m mal. Zo m fè m mal tankou se lè m te gen chikungunya. Donk, mwen te pran tout medikaman sa yo. Ponch lan menm, mwen te pran l 3 fwa pa jou. Mwen fè li, nou fè ponch lan, pran l maten, aprè midi, aswè, m pran yon tas. Donk, se bagay sa yo ki te ede m. Mwen ankouraje nou tou pou nou fè menm jan. Si nou santi nou pa byen, kò nou pa bon, nou santi kò nou ap fè nou mal, pran te natirèl, fè ponch. Ok, bagay sa yo, se yo menm k ap bouste sistèm nou. Ok, paske se, sa depan de jan sistèm ou ye, lè maladi a aparèt sou ou, Tout moun, li pa fè tout moun menm jan. Gen moun ki gen, ki pa gen okenn sentom, k ap mache bay li, ce sont des porteurs, porteurs sains yo ye. Yo mache bay lòt moun li san yo pa rann yo kont ke yo menm yo malad. Mwen gen yon moun pa m ki te genyen l tou, li pa t gen okenn sentom, kòman l fè konnen l genyen l, se yon moun lakay li ki te genyen l, epi li tou pwofite fè tès la, yo jwenn li pozitif, e jis m ap pale avè nou la, li pa janm malad. Mwen m fè 8 jou kouche, m pa ka kanpe, tèt mwen ap vire, yon vètij enòm. Donk, mwen Bondye te ede m goumen avèk maladi a, m vin ba nou ti konsèy yo, tout sa m te fè yo, m vin di nou pou nou fè yo tou. Konsa, si nou pa santi nou byen, pa kite nou vin pi grav, gentan kòmanse antre danble nan medikaman natirèl yo. Si nou jwenn ti fèy amwaz la, yo di li bon anpil, bouyi l bwè. Mwen, m pa t gentan jwenn li, men m te itilize tout lòt sa m ap di nou yo la. Donk, m swete nou, n ap pran anpil prekosyon. Donk, se zanmi nou, Maylie ki toujou pote ti konsèy pou nou, pou nou pwoteje lavi nou. Donk, tout moun ki pa t ko abone a chanèl la, m ankouraje nou fè sa. À la prochaine. Bye.